Bon, m ap salye tout moun ki pral tande vòys sa. M ta swete tout moun k ap tande l pou yo pran sans pawòl yo byen. Bon, imajine w byen pou yon kòmsi pou tout moun ap viv nan yon peyi, pou moun yo ap viv mal an kè kase, ok, ak yon pwoblèm ensekirite. Pwoblèm ensekirite a, ok, tout kote nan peyi a. W ap wè gen kidnapin k ap fèt, ok, bagay sa yo. W ap wè pwoblèm nan, yon pwoblèm tout moun li ye. Kounye a la, Gran Ravin ansanm avèk Vilaj de Dye, tout moun konnen nou menm, nou pa pastè, ok, gen de zak nou konn fè. Men lè n ap swiv, nou wè chak zak ki fèt, yo di se Vilaj, se Gran Ravin. Pandan, nou menm nou pa di nou pa fè zak non, men konn gen zak ki fèt, e gade n gade yo di Gran Ravin Vilaj, epi e manti. Plis ankò nou wè tout moun ap mal fonksyone, moun yo pè, epi nou wè kòmsi dyaspora li menm, dyaspora li menm, li pè vin wè fanmi l akoz de bagay kidnapin nan, li pè vini. Ok, nou fè reyinyon, Vilaj de Dye ak Gran Ravin, nou fè reyinyon, ok, nou chwazi poze. Nou chwazi poze a pou plizyè rezon. Paske gen nèg k ap fè zak, k ap lage l sou non nou. Yeah, kounye a nou fon poze pou yo ka idantifye moun sa yo. Gen yon pakèt moun nan peyi a, e je chèch yo ye. Wè. Kounye a la, m wè nèg yo pran sa Vilaj de Dye ak Gran Ravin fè a, yo pran l pou yo fè kapital politik yo. Yeah, yo pran l pou yo fè kapital politik yo. Pandan se tan n poze, ok, tout moun t ap mal fonksyone, tout moun pè sot nan lari, nou chwazi poze, kounye a n pran sa, nou fè politik, kounye a n di konsa e gouvènman an. E gouvènman Jovenel bagay ki bay Gran Ravin kòb a Vilaj. Gran Ravin a Vilaj vin di Jovenel bay kòb la. Nou genlè bliye ki zòn. Gran Ravin a Vilaj, wi, Vilaj yo toujou ap kraze a traktè a, wi. Menm ke n ap fè politik, politik nou an fè l byen. Antouka fè politik nou an pa site non Vilaj ladan ansanm ak Gran Ravin. Lè n ap fè politik nou an. Paske m wè gon pakèt jounalis tou, y ap voye moute, yo pa jwe wòl jounalis yo non. M konnen jounalis la, ok, e chache enfòmasyon, kote enfòmasyon an ye, e chache l pou bay li. E gade m gade m wè jounalis, menm jounalis nan politik, l ap fè teyat, bagay. E si jounalis yo pa konn wòl yo, gen moun ki ka montre yo wòl yo wi, ki sa k travay jounalis wi. Bon, imajine w byen, w ap gade wè, ok, notè yo te pran la, m pa konnen. Wè, moun, patnè yo te pran nan ri Dekazèn nan. Ok, yo pran l. Ok, li pa Vilaj, li pa Gran Ravin. Pi fò jounalis, gran jounalis Ayiti, menm nan entènasyonal la tou, yo konn kote l ye. Tout gran jounalis yo, m p ap di pi fò, tout pi fò jounalis yo konn kote l ye. Ou pa wè yo pa janm repete l? Yo pa janm repete l. Ok, si e te Vilaj de Dye, Gran Ravin, yo t ap kouri repete. Sa vle di Gran Ravin, Vilaj de Dye, sa vle di lòt nèg k ap fè zak yo, n pè yo, Vilaj de Dye ak Gran Ravin. Sa vle di yo pa ka vide n atè. Sa vle di yo pa ka vide n atè, e sa k fè, e bagay la te mèt pa fèt Gran Ravin a Vilaj, nou kouri di se Vilaj de Dye ak Gran Ravin. W ap wè moun nan yo konn kidnape l pou 1. E gade w gade w wè moun nan, e moun ki kidnape l la, ou wè l di konsa, e Vilaj, ou wè, pandan l ap negosye ak fanmi moun nan, li di e Vilaj de Dye w ye la, e Gran Ravin ou ye la. Li chwazi youn nan kote sa yo pou l di. O si yo pa voye kòb la n ap touye l kounya. Sa vle di, nèg Vilaj de Dye avèk Gran Ravin, sa vle di, tèlman yo enbesil, se pou yo kidnape yon moun, pou y ap di, pou y ap negosye ak fanmi moun nan, pou y ap di e Vilaj de Dye li ye, Gran Ravin li ye. Nou pa tou wè kòmsi se yon fim, se yo site non Vilaj de Dye a, non Gran Ravin, moun k ap negosye a, pou ka voye kòb la vit parapò yo konnen zòn sa yo. Ou wè sa m di la, nèg politisyen sa yo fè moun yo pè zòn yo, pè zòn sa yo, akoz de bagay politik yo. Kounye a n di gouvènman, gouvènman. Sèl sa m ka di nou mwen menm, men sèl sa m ap di nou. Yeah, paske m p ap pale anpil, men sèl sa m ap di nou. Tout moun konnen mwen, men konsa m pale. Men sèl sa m ap di nou. E nèg ki pa vle sa mwen menm Ti Lapli fè a. Ok? E Manno, Bougòy, ok? Ok, Bray. Sa nou fè a. Yon moun ki pa dakò l, ki di, ki la ap di, se gouvènman k ban n kòb, pandan gouvènman la ap kraze kay, ok, w ap wè men nèg militè yo la, men yo tiye yon moun. Men yo tiye yon moun, yon mekanisyen nan ri Channmas la la. Depi yè oubyen avan yè, avan yè, kawotchou ap boule nan ri Channmas la la. Epi kounye a n ap pale m de gouvènman k ban m kòb, ki fè m poze. Yon nèg ki pa dakò, poze n poze a, se kidnapin nou vle repete, ou mèt poze w. M pral pran nòt la, depi e moun k ap voye moute sou sa, kòm nou toujou di, ok, Izo, bay, ok, Vilaj de Dye, bay, ok, Ti Lapli e bandi, Manno e bandi, Bouwa e bandi, n ap moutre n bandi. Kòm se kidnapin nou vle k fèt, sou ou n ap fè l. N ap fè l sou ou. N ap fè l sou ou. E ou pa gen ase sekirite pou n pa fè l sou ou. Ou pa gen ase sekirite pou nou. Pou n pa fè l sou ou. Kòm se sa w vle. Nou chwazi poze, wè l ap fèt, li p ap fèt sou pèp, sou kòmsi sou lòt moun. Kòm se sa w vle, moun ki pa vle, moun ki pa vle kòmsi nou poze pou n viv an pè, ann atandan oke pou bagay sosyal ka rantre lan zòn nan, pou tout moun ka fonksyone nòmal, pou tout moun ka mennen yon vi bagay. Moun ki pa dakò l la, n ap fè, n ap fè, n ap fè l sou li. Wè, n ap fè l sou ou. Ou pral panse w malen, nou pa, ou pral panse w malen manti. Malen. Ou ka malen? Ay di n kenbe bagay la fè politik, di se gouvènman ban kòb. Ki ban gouvènman? Eben, Vilaj de Dye a gravin yo di nou wi. Vilaj de Dye a gravin yo di nou. Nou konn tande Vilaj de Dye a gravin. Pito mwen m ap mwen m ap pale twòp. Sèl sa m ban nou yon ti avètisman sèl sa. Yon ti avètisman. Hein? Zak ki fèt dènyeman la, nou pa konn kote yo ye? Nan tè a. Patnè yo pran lari dè kazèn nan. Yo bay kòb la yo poko lage l la. Èske n pa konn kote l ye? Nou pa repete sa, n pè repete sa? M ap veye, m ap, ok. M ap veye lè n ap vin, lè n ap vin, lè n ap vin moute yon fim sou non vilaj. Mwen jiskaprezan, pandan n konn kot moun nan ye, mwen e non vilaj deja a, non gravin nou toujou ap repete nan kidnapin. Bat pou lè n ap sot nan radyo a pou 1. Lè n fin, lè n fin sot voye moute sou, sou, ok, vilaj deja gravin, bat e pa mwen, e pa mwen jwenn devan baryè radyo a k ap, k ap salye nou. E nap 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 byen salita nap yon bèl salitasyon lap ye. Wap banm tout detay, wap banm kote m te fè zak sa. E ou pral banm poukisa moun ou konnen tèl moun fè tèl kidnapin ou pa repete l. Te kwè paske pa gen bon bandi an Ayiti vre. Nap di moun bandi gen bandi? Ok pwoblèm peyi fè tout moun kòmsi ap mal fonksyone ok zak ap fèt ok tout moun ou wè sa m di w la wi. Kit moun nan opozisyon kit moun nan pouvwa tout ap jere bagay di l yo. Gen bandi an Ayiti? An m ta, ok m ta bandi tout bon. Imedyatman m rete konsa. Pandan m rete konsa san vilaj de Dye pa fè zak, san gravin pa fè zak. On jounalis nèk moute l di kwa oh gon kidnapin ki fèt ta sanble e vilaj. Mennen ankèt avan. Te, wi, ou fin di sa, te kwè w mouri pou 2. Ou fin di sa pou 1, te kwè w mouri pou 2. Pa gen bandi. Bat pou n pa fè m bandi, ou wè m, ou wè m pa bandi. Bat pou m pa, bat pou n pa fè m bandi. Pran l ap fè. Si n gen moun n ap bay kenbe, chache lòt baz pou n bay kenbe yo. Hein? Chache lòt moun pou n bay kenbe yo, n chwazi poze, ok, n di gouvènman, bagay ki bay. Ok? M p ap pale plis. M p ap pale plis. Ta, m gen dwa pa nan dirèk la tou, m ap touche kèlke pwen ankò. Bon, m ap salye tout moun ki pral tande vòys sa. M ta swete tout moun k ap tande l pou yo pran sans pawòl yo byen. Bon, imajine w byen pou yon kòmsi pou tout moun ap viv nan yon peyi, pou moun yo ap viv mal an kè kase, ok, ak yon pwoblèm ensekirite. Pwoblèm ensekirite a, ok, tout kote nan peyi a. W ap wè gen kidnapin k ap fèt, ok, bagay sa yo. W ap wè pwoblèm nan, yon pwoblèm tout moun li ye. Kounye a la, Gravin ansanm avèk Vilaj de Dye, tout moun konnen nou menm, nou pa pastè, ok, gen de zak nou konn fè. Men lè, lè, lè n ap swiv, nou wè chak zak ki fèt, yo di se Vilaj, se Gran Ravin. Pandan, nou menm nou pa di n pa fè zak non, men konn gen zak ki fèt, e gade n gade yo di Gran Ravin Vilaj, epi e manti. Plis ankò nou wè tout moun ap mal fonksyone, moun yo pè, epi nou wè kòmsi dyaspora li menm, dyaspora li menm, li pè vin wè fanmi l akoz de bagay kidnapin nan, li pè vini. Ok, nou fè reyinyon, Vilaj de Dye ak Gravin, nou fè reyinyon, ok, nou chwazi poze. Chwazi nou chwazi poze a pou plizyè rezon. Paske gen nèg k ap fè zak, k ap lage l sou non nou. Yeah, kounye a nou fon poze pou yo ka idantifye moun sa yo. Eh, gen yon pakèt moun nan peyi a e je chèch yo ye. Wè. Kounye a la, m wè nèg yo pran sa, sa Vilaj de Dye ak Gravin fè a, yo pran l pou yo fè kapital politik yo. Yeah, yo pran l, yo fè, yo pran l pou yo fè kapital politik yo. Pandansetan n poze, ok, tout moun t ap mal fonksyone, tout moun pè sot nan lari, nou chwazi poze, kounye a n pran sa, nou fè fè politik, kounye a n di konsa e gouvènman an. E gouvènman Jovenel bagay ki ban, ki bay Gran Ravin kòb a vilaj. Gran Ravin a vilaj vin di Jovenel bay kòb la. Nou genlè bliye ki zòn. Gravin a vilaj, wi, vilaj yo toujou ap kraze traktè a, wi. Menm ke n ap fè politik, politik nou an fè l byen. Antouka fè politik nou an pa site non vilaj ladan ansanm ak gran ravin. Lè n ap fè politik nou an.